ap dous a, gen moun ki grate sousi l, ki makiye, ki gen fa nan bouch li. Li pi konvèti kon moun ki gon rad tou long sou li a, tande. Gen moun ou ka wè rad la tou long sou li, manti l nan tèt li, l abiye tou de blan, l vin pran sentsèn li, chebra de rad li blan, manti l blan, soulye l blan, li mete l tou de blan, s on sen l ye, epi anndan s on sendenden ke l ye. E pa rad ou met sou ou a ki fè w se kretyen. Anpil fwa nou jije moun ak pantalon an. Gen moun ki gen pantalon k ap fè levanjil kon lòt ki gen gwo wòb la. Se sa w wè. Se sa yo wè. Men kounye a, si m di w poko, ou te wè deyò, ou te wè deyò a. Si m di w kounye a la. Di m kòman w wè m kounye a la. Ou te wè deyò a sèlman. Di kòman w wè m kounye a. Men gen anpil moun anndan legliz se deyò kretyen, anndan yo pa kretyen. Gen anpil moun gade yo se bèl wòb, se bèl bagay, men anndan kè yo, anndan nanm yo, anndan lespri yo, pa gen levanjil la. Pa deyò a pou gade, gade anndan kè moun nan. Gad kòman l ye. Legliz pwotestan, sispann jije moun sou sa l mete. Sispann jije moun sou jan l ye. Jije moun sou aksyon l pito. Jije moun sou kè l pito. Jije moun sou pawòl li pito. Amèn legliz. Amèn ankò. Amèn toujou. Amèn pi fò. Amèn pou Jezi. E sa k fè m vin nou gade.